Lè m rive devan lekòl la, m wè de nèg sou moto te gon bakòp nwa dèyè. Kounya la, lòt la ta pral leve kagoul la. Li di, non monchè, ki bagay w ap fè la? E bagay enbesil w ap fè la? Ou pa ka pran moun epi pou w ap retire kagoul nan tèt ou. Epi tou kò, yo pran m, yo pran kòl la nan kou m, yo vire kòl la nan kò m. Kounya la m di, o, poukisa la? Bon, yo bay 3 mwa lapè epi n ap pede fè sa. Epi apre sa, yo pran m, yo fòse m moute sou moto a, moute sou moto a, yo mete yon sachè nwa nan tèt mwen. Apre sa. Pale non, ou mèt pale. Ou mèt pale. Epi apre sa, pandan yo mete m sou moto a, yo fè pa dèyè a, yo fè pa dèyè do lekòl la avè m. M pa ka di w si e Gran Ravin. Yo di konsa pou m di konsa e Gran Ravin mwen ye. Si papa m bezwen m fò pa vin avèk 25 000 dola ameriken. Kounya la m di, o, poukisa la? Bon, papa m pa menm gen 25 dola. Kounya la yo di konsa papa w pa menm gen 25 dola, ou pral konnen. Wè si w 15 jou depi yo pa bay kòb la, ou p ap tounen lakay ou. Kounya la m di konsa m p ap tounen lakay mwen. Enben tout bagay nan men Bondye. M p ap tounen lakay mwen, tout bagay nan men Bondye. Epi apre sa, yo tonbe bat mwen, tonbe tire boul sou mwen. Epi kounya la, pandan lòt la pral retire kagoul la, l resevwa yon apèl li sot deyò, m pa konn sa l te, m pa konn sa l t al di deyò. Epi apre sa, epi apre sa yo rele papa m. Yo di papa m konsa, si papa m bezwen m fò pa vin avèk 25 000 dola ameriken. Kounya papa m pa di anyen, yo kouri fèmen telefòn nan, yo fè m pale a papa m. Yo fè m pa, yo fè m pale a papa m, kounya yo di m, kounya yo di m konsa, pou m di papa m konsa, e Gran Ravin mwen ye. Kounya la m di konsa, papa, e Gran Ravin mwen ye. M di l konsa, m di l konsa, fò degaje w, aprè 5 jou, si w pa bay 25 000 dola, m p ap tounen lakay mwen non. Li di m konsa, li di m konsa, m pa bezwen enkyete m. Apre sa, yo rele papa m ankò. M pa konnen, apre sa m wè yo sot deyò, apre sa m wè yo, yo gèlè t al pale. Epi apre sa, epi apre sa, lè yo fin lage m, epi apre sa yo mete m sou moto a, yo lage m bò Belekou. Ok. Kote w lekòl? Nan kay Pètòm. Nan ki zòn lekòl la ye? Bò. Mesye bon gason. Pase mizè, ou te pase mizè nan yon prizon ankò, mesye. Sa se yon gwoup elèv yo jwenn anndan yon ti chanm kay k ap fimen bòz pandan granmoun yo konnen ke timoun sa yo ale lekòl. Yo ba ou, bon papa, ou gen prèv? Tout moun ka se akize ap akize yo gen prèv, yo pa gen prèv. Sa se akize ap akize nou mesye.